Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu vous soit donnée. Nou remèsye le Seigneur paske li se yon Dye ki reyèl, li se yon Dye ki pwisan, li se yon Dye ki kapab. Alò, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan lari, ou menm ki nan machin, ou menm ki nan vwazinaj, ou menm ki nan jaden, e n ap envite w pran yon pozisyon ki fè w plèzi. Pran yon pozisyon ki fè w plèzi a midi sa a, pandan ke nou pral priye le Seigneur. Sou kabann lopital, si w sòti ou antre, Dye pwoteje w, se yon gras ke Bondye fè w. Keswa kote w ye, se moman pou leve men w, se moman pou egzalte le nom de Jésus-Christ, paske li bon. Frè m ak sè m yo a midi sa, ou menm ki te deja pran yon pozisyon deja, ou menm ki sou jenou, ou menm byen petèt de men w anlè, ou menm byen petèt ki nan jèn, ou menm byen petèt ki te sou jenou, ki te plane, nou pral envite w a midi sa pou lapriyè ansanm avèk nou. Avan menm ke nou lapriyè ansanm avèk ou, nou ta renmen w tande yon kout yon istwa de yon gran jenero, yon gran sòlda ke yo te rele Alexandre le Grand. Avan menm nou pale w enpe de Alexandre le Grand, e refleksyon ke m pral kite w pou fè apre w fin tande odyo sa, m ap di w kisa ou bay plis valè nan lavi w pandan w ap viv sou tè sa. Kisa ou bay plis enpòtans nan lavi w pandan w ap viv sou tè sa? Alò, Alexandre le Grand an 324 avan Jezikri, misye te retounen a Babilòn e pou yon nouvèl kapital. Alexandre le Grand te planifye yon nouvèl konkyèt. Ebyen, pou Alexandre le Grand te vin arive oryante li. Ebyen, Alexandre le Grand pral mouri an 323, a laj de 33 zan, antanke yon gran jenero. Men Alexandre le Grand gen yon bagay ke li te fè avan menm ke li te mouri. Alexandre le Grand te rele moun ki te pwoch li yo. Li di yo, Mwen gen twa bagay m ap mande nou pou nou fè pou mwen nan antèman mwen. Moun yo te etone anpil, yo t ap tande ki twa bagay sa yo Alexandre le Grand pral di. Premyè bagay Alexandre le Grand te mande yo, Alexandre le Grand te di, Mwen vle se pi gran doktè ki genyen kounye a yo ki pou pote sèkèy mwen. Alelouya. Dezyèm bagay Alexandre le Grand te mande moun ki te ansanm avèk li yo. E nan moman sa a, gen moun ki te bese, ki t ap ekri deklarasyon ke Alexandre le Grand t ap fè a. Dezyèm bagay Alexandre le Grand te mande, Alexandre le Grand te mande mesye yo, Mwen vle pou nou simaye tout lò ak dyaman mwen yo posede sou wout la rive sou tonm mwen. Twazyèm bagay Alexandre le Grand te mande mesye yo. Alexandre le Grand te mande mesye yo pou de men mwen pandye pa deyò sèkèy la, jiskaske yo pral mete mwen nan tou a. Oh, kisa ou bay plis enpòtans nan lavi w a midi sa a? Pandan ou menm ki deja pozisyone, ou menm ki deja pran yon pozisyon ki fè w plezi, kisa ou bay plis enpòtans nan lavi w? Alexandre le Grand pral reponn mesye sa yo. Alexandre le Grand di mesye yo, Pou mwen moutre tout moun ke yo pa gen pouvwa pou geri, toutotan lè lè ou rive pou w mouri.